Mezanmi sa k ap fèt? Mezanmi on ti videyo pastè Amel Lafleur fè. Amel Lafleur fè on ti videyo a staff li anndan on legliz devan piblik la. Men satan li menm ki deyò a, satan ki deyò a, ale pou l al detwi moun nan dèske l ap fè on ti videyo. Kisa demon an di de pastè Amel Lafleur? Ann tande kisa demon an di. Bonjou bonswa tout moun, eben 2023 sa l pap fasil non, 2023 a pap dous non. Jodi a gon videyo k pran rezo sosyo yo kote pastè Amel Lafleur ap bay yon fidèl yon pozisyon kwaze nan mitan legliz la. Wi, ou ka panse se yon blag, ou ka panse se plezantri, se pa jwe m ap jwe. Pastè Amel Lafleur, jan yo rele l la, bout Amel, eben anndan legliz la, fidèl la pase pye l, epi sa w tande a, mesye! Ah, nou gen nan kò nou mesye! 2023 sa! 2023 sa yon moun ranje kò w, paske bagay ou gen pou wè, an verite, an verite, Antwàn nan gonmye pa konnen l. E m ap di tou n al gade bout Amel. Men pozisyon kwaze a. Ou gen sa a. Ou gen sa a. Epi de aparèy yo rankontre ansanm. Ou gen sa a. Bagay serye. Ou wè li? Sa rive fòk sèks la. E sa Bib la di pou w rejwi madanm ou nan se pa yon sèl kote ou kouche se yon kabann yon sèl kò bagay la gen plizyè. Eske gon moun ki ka dim sak pase legliz la la? Gen moun ki pral dim konsa, monchè bagay sa se kesyon kretyen pa eklere. Eske nou sonje pastè afriken ki tap bay bakchat legliz la? Nou sonje bagay sa? Mete fidèl la epi misye ap montre kòman mouvman yo fèt, kòmsi wap gade la, wap di eske map fè mouvman tou? Mesye, men nou renmen zen nou! Hey! Enben bout Amel montre nou kòman bagay la ye, yon pastè afriken te montre nou, bon Amel fè pal la, e lap fè fòmasyon, wi, e edikasyon sèksyèl, se sa, se sa. Kounye a la chak fwa gen edikasyon sèksyèl, lè gen pozisyon yo, e pastè Amel Lafleur ap montre kòman, mesye, m ta gen madanm mwen. Epi pou madanm mwen parèt se yon pastè pou l fè sa anndan yon legliz, hen, monchè, moun yo gen nan kò yo tande. Moun yo, moun yo gen nan kò yo tande. 2023 sa sèlman kite m viv. M renmen nou anpil, nou kontinye abòne, kontinye like, kontinye pataje. N ap kwaze nan yon lòt videyo. Babay tout moun! Men ti videyo a moun nan fè a wi. Ou tande lòt la gentan di w wi 2023. Men sa k ap gate 2023 wi. 2023 tap vin tou gate oubyen e ti video sa pastè Amel Lafleur fè a mwen gade mesye èske w wè tenten èske èske w tande koze tande koze kounya men sa ki bay demon an pwoblèm humm men sa ki bay satan pwoblèm men sa ki bay demon an pwoblèm kounya la video sa gade mesye lè nou lè nou chita dèyè yon kamera nou fè sa pou nou fè lave mouda nou bwè dlo a tande.